por estar aki kon vosés no meu canal. Antes de mais nada, deixe-me apresentar, por favor. Para todos que me conhecem, eu sou Patrick, sou haitiano, eu moro no Brasil. Seja bem-vindo no meu canal. Savwafli é um canal criado para ajudar os haitianos que querem aprender a língua portuguesa e inglesa. Meus queridos amigos, por favor, não deixe de se inscrever no meu canal e ative o sininho para receber todos os meus próximos vídeos. Bonjour, bonsoir, mes chers amis, mes chers frères et sœurs. Bénédiction à vous tous. Aujourd'hui, je suis parfaitement content d'être là avec vous sur ma chaîne. Juste avant de continuer, permettez-moi de me vous présenter. Pour tous qui ne me savent point, je suis Patrick, je suis un Haïtien. Je vis au Brésil. J'ai appris l'anglais à Caribbean Language School de Cayes. Déjà, bienvenue sur ma chaîne. Savoir Plus est une chaîne YouTube qui a été créée dans le but d'aider les Haïtiens qui n'ont aucune idée de la langue anglaise et portugaise et ceux qui ont déjà une idée très avancée. Mes chers amis, laissez-moi vous dire quelque chose. Il n'est pas toujours facile d'apprendre une langue étrangère dans un pays où cette langue n'est pas parlée. Par exemple, pour apprendre l'anglais au Brésil, il faudra beaucoup de temps, car cette langue n'est pas parlée partout dans les rues. Si vous allez aux États-Unis pour l'apprendre, vous ne prendrez pas beaucoup de temps, car cette langue est parlée partout dans les rues. Mes chers amis, si vous voulez dire quelque chose dans la langue anglaise et portugaise, restez avec moi sur cette chaîne. Je vais vous aider à dire quelque chose dans la langue anglaise et portugaise. Mes chers amis, je vous prie et je vous prie de bien vouloir m'accompagner sur cette chaîne pour que je puisse grandir. Assurez-vous de vous abonner à ma chaîne et activez la clochette de notification afin de ne pas rater aucune de mes prochaines vidéos. Hello, hello guys, how are you? Are you okay? I hope so. Today I'm so happy to be here with you on my channel. Before going further, let me start introducing myself to you. For all who don't know me, my name is Patrick. I'm Haitian. I live in Brazil. I was learning English at Caribbean English School de Cayes. Welcome to my channel. Savoir Plus is a YouTube channel created to help Haitians who want to learn Portuguese and English. Dear friends, let me tell you something. I know it's very, very difficult to learn a foreign language in a country where this language isn't spoken. For example, if you are learning English in Brazil, you will speak it in a long time because English isn't spoken in the streets. If you go to the United States, to learn English, you will speak it in a short time because English is spoken in the streets. Dear friends, if you wanna say something in Portuguese, if you wanna say something in English, stay with me on my channel. I will help you say something in English. Dear friends, I ask you to subscribe on my channel and activate the bell in order to receive all my next videos. Zanmi m yo, kòm m deja di bonjou deja ann anglè, m di l an pòtigè, m di l ann anglè e m deja bay non m ann anglè, an pòtigè, an fransè. Bon, m ap bay li an fransè, an kreyòl tou. Si ta gen yon moun ki pa ta konnen m, mwen se Patrick, mwen se yon Ayisyen. Menm si nou wè m sanble ak yon Brezilyen, men m se yon Ayisyen. M ap viv Brezil. Jodi a m santi m kontan pou m la avèk nou sou chanèl sa a ki rele Savoir Plus a. Savoir Plus se yon chèn YouTube nou kreye nan lide pou ede kèk Ayisyen di kèk bagay nan anglè e nan pòtigè. Kòm m te di l deja an anglè, m di l an fransè, li pa toujou fasil pou w aprann yon lang kote lang sa pa pale. Men sepandan, fòk ou fè yon efò pou di yon bagay nan yon lang etranjè. Pa egzanp, si w ap aprann anglè o Brezil, w ap wè ou pran plis tan pou w aprann li. Poukisa? Paske anglè li menm li pa pale nan lari. E si w al Ozetazini pou al aprann li, w ap wè w pale l pi rapid. Poukisa? Paske anglè a, li pale patou nan lari. Ebyen, pa gade sou sa. M ankouraje nou chak grenn Ayisyen k ap gade m la a, fè yon efò pou nou aprann kèk bagay nan yon lang etranje. Pa di konsa m p ap rete Brezil, m p ap aprann pòtigè. Pa di konsa mwen m p ap janm al Brezil, m pa bezwen aprann pòtigè. M pa pral Ozetazini, m pa bezwen aprann pòtigè. Non, jodi a kote w ye a, ou la men w pa konn demen tou ki kote w ka ye. M ankouraje nou chak grenn moun k ap gade m la a, fè yon efò kanmenm pou nou di kèk bagay nan yon lang etranje. Pase kite m di nou yon bagay. Li toujou enpòtan pou w aprann di kèk bagay nan yon lang etranje. Petèt demen maten ou kapab vwayaje. Ou pa konn ki kote w rive ou ka fè fas avèk yon blan. Swa yon ameriken, swa yon fransè, swa yon brezilyen. Ou pa ka defann tèt ou nan anyen, grangou ap touye w. Lè grangou ap touye w, ou jwenn blan ou pa konn kòman pou, ou pa konn kòman pou di w grangou, kisa w fè? Ou tonbe w nan bat vant ou. Kisa blan ap panse? Lè l wè w nan bat vant ou, petèt li ka konnen se kèk, li ka byen konnen se kèk vant fè mal ki pran w. Li ka kouri al achte konprime ba ou. Men si w te konnen pou w te di tô com fome. Si w te konnen pou w te di j'ai faim. Si w te konnen pou w te di I am hungry. Enbyen, ou t ap defann ou, li t ap ba w yon bagay. Enbyen, ou menm Ayisyen k ap gade m la, m ankouraje w tanpri silvouplè, rete avè m sou chanèl sa a. Ou menm Ayisyen ki gen pou vin Brezil, ki poko konn anyen nan pòtigè, ou menm Ayisyen ki deja nan Brezil, ki poko konn pale pòtigè, enben rete avèk nou, n ap ede w di kèk bagay. Tande byen wi, m ap ede nou di kèk bagay nan lang pòtigè avèk anglè. Men pou nou fè sa, mwen mande nou silvouplè, tanpri silvouplè, akonpanye m sou chanèl sa a. Akonpanye m sou chanèl sa pou ke pou m vanse, pou m grandi. Pa bliye abòne avè m. Lè w fin abòne avè m, w ap w ap peze sou ti klòch la. Lè w fin peze sou ti klòch la, w ap mete l sou opsyon tout pou ke pou ka resevwa tout dènyè videyo ke m pral pibliye yo. Deja mwen di ou mèsi pou pasyans ou pran ap gade video m lan. Se te bon zanmi w.